Bonjou moun mwen yo maten an, maten an nou pote yon lòt resèt bouyon pou ou. Nou gen kèk jou nou pa pote yon ti bouyon pou ou, dakò? Nou pote yon bèl resèt bouyon maten an, ok? Nou wè la, farin nou, dlo vyann nou nan dife la, ok? Nou gen vyann bèf la, nou pral fè yon bèl bouyon, yon lòt bouyon, tout sa w ap bezwen yo wè l deja, ok? Mèsi. Men travay la, nou pral prepare resèt la, ok? Mèsi, babay. Ok, sa se vyann k ap, n ap lave vyann nan la pou n al chode l, dakò? Kreson k ap netwaye, tout se sa, n ap prepare, ok? N ap lave vyann nan la, ok? Byen lave vyann. Dlo vyann nan byen bouyi la, nou wè li, byen bouyi la, nou pral, n ap chode vyann nan la, byen chode vyann nou. Brase l la pou sèl la ka byen antre ladan l pou tout chode ansanm, ok? Se konsa pou nou fè l mezanmi, n ap travay. Nou pral mete, nou met vyann nan la nan asid la, ok? Wi, nou mete vyann nan nan dife la, ok? Nou gentan mete bagay yo bouyi la. Ale, n ap prepare bannann, ok. E vyann nan la k ap bouyi la. Vyann nan t ap bouyi nan asid la, nou pral mete l nan asid. Chodyè ap bouyi la, nou pral prepare bòy. Ok. Nou pral prepare bòy la, ok. Prepare dlo ki gen sèl avèk magi, avèk sasonn, ok, nou te prepare. Farin nan prè la, nou pral fè bòy avè l. Fè farin nan byen di pou bòy la kapab soti byen. Ok. Detoufe lòt chodyè a osi. Ok. Men kòman bagay yo ye la, nou pral etire viv yo. N ap kontwole la pou nou wè kòman sa ye. La fin drese, nou pral met lòt bagay yo pou nou ka met bòy la, ok? Dakò. N ap woule bòy la, n ap woule bòy, ok? Bouyi dlo la pou nou kapab vide nan dlo a, ok? Ou pa dwe vide dlo frèt ladan, ou wè dlo sa twòp. N ap lave chou a pou n al ajoute l pandan nou pral met bòy la. Wè la, ti chou sa ap krit krit anba dan w lè w ap bwè bouyon. Ou pral met tout sa yo pou bouyon an kapab gou la. Tout engredyan yo ladan l. Bouyi l bouyi pou n mete bòy la. Ji k pral fèt tou, pral gen ji. Nou ajoute bòy la la. Ok, l ap bouyi la pou l desann. Ou wè kòman chodyè a desann la, nou pral ajoute vyann nan. Ok. Nou pral ajoute vyann nan ladann kounye a, ok. N ap ajoute vyann nan bouyon an la, ok. E lè bouyon prèske bon, ajoute vyann ou ladann. Ya. Gade kòman bouyon an. Ok, bouyon an ap konsonmen la. Bouyon an ap konsonmen la pou li prè. Dakò? Mezanmi, bouyon an prè la wi. Rezilta bouyon an, bouyon an prè, ok. Bouyon an prè la, sa se rezilta final bouyon. Nou wè la, bouyon an prè la, ok. Bouyon an prè, bouyon an prè, bouyon an prè. Se sa. Ap etire yon ti kal bouyon la pou nou goute pou nou wè kòman bouyon an ye, dakò? Ok mezanmi, men rezilta bouyon an. Ok, bouyon an prè. Nou ale pou yon lòt bouyon ankò. Mèsi, tchaw tchaw a tout moun ki t ap gade bouyon an. Mèsi. Nou ale yon lòt videyo bouyon konsa ankò. Bouyon an prè. Rezilta final. Mèsi, tchaw tchaw a tout moun.